Pou fè de seri de ti bagay. Talè banm gade yon bagay. Se ou menm ki mande ki sa w vle. Mwen toujou di w sa. Mwen toujou di moun mwen yo sa. Kiyès sa k ap pede rele m nan? M toujou di moun sa, timoun, mwen di nou sa, pa gen moun ki konn kijan pou l trete w. Nan. Se ou menm ki konnen kijan ou vle fè moun trete w. Pa gen yon moun k ap konn kijan pou l trete w si w pa si w pa esplike kijan pou yo trete w. Si w pa mande kijan pou yo trete w. Se ou menm ki pou di men kijan mwen vle yo trete m. Men kijan m vle pou trete m, men kisa m pa renmen yo di mwen, men kisa m pa renmen yo fè m. Kèlkeswa moun nan te granmoun, kèlkeswa moun nan pa t granmoun, kèlkeswa moun nan te yon moun ki te konn tout sa pou l te fè. Yon moun ka deside pa trete w byen. Yon moun ka deside pa respekte w. Yon moun ka deside pa renmen w. Yon moun ka deside pou l fè nenpòt betiz nan vi w. An 2025, fò nou kategorik. Fò nou trè kategorik.